Yeah. All right. Nou soti nan Golden Beach. Nou te nan Dubai. We were at Dubai at Golden Beach. E jan w kapab wè la, nou menm mwen se Dubai, nan tout kò m, nan tout anndan m se Dubai. As you see it right now, we are Dubai. E mwen menm m ap prezante nou anpil lòt plaj ki nan espas sa la. So we are letting you know, I mean, presenting you a lot of great places. Paske nan moman sa a, nou bezwen konnen, fè timoun yo konnen ki valè yo gen lakay yo. So because, I mean, from this moment, we have to show the kids their value. Se pou rezon sa nou la pou nou kapab prezante yo chak plaj ki genyen nan zòn kotyè kote nou ye la a Gran Gwav. That's why we're here today to present you, to let you know. Good morning, everybody. To show you. E nou kapab wè sa, nou gen bon griyo ki pral bagay la toutalè. As you see, nan Gran Gwav, nou gen bon griyo, bon pwason. A lot of chicken, a lot of drink right there. Ok. Come to check it out, guys. Ou kapab tande pale de Le Galant. So you can, have you heard about Le Galant? Have you heard about it? Have you heard about it? Le Galant se youn nan pi bèl plaj ki genyen nan zòn nan egalman. Le Galant is one of the best Yo bay bon sèvis. in the zone. They provide good, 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 menm jan n ap vizite anpil lòt plaj. So let's check it right there. Let's go inside. We're gonna have a look together. Mwen avèk responsab Le Galant an. So we are here with E ki son paran egalman. He's a parent, right? Perfect. Ok. All right. Se pou rezon sa, n ap envite nou, swiv ansanm avèk nou, bèl espas. That's why I am asking you guys to keep following with us, to keep enjoying with us these beautiful places. N ap gen pou nou prezante, poze de twa ti kesyon ki lye avèk espas la. So we're gonna ask some questions that's basically based on the beaches. Everybody, make yourself at home. You are home. Make yourself at home. M ap poze de twa ti kesyon avèk responsab la pou l kapab di nou. Okay, we're gonna ask some question with the Le Galant, ban nou ti istwa de Le Galant, kote non sa sòti, ki ane, n ap poze kèk kesyon. So talk to us a little bit about Le Galant. Where this name comes from. Avan tou. Okay, I wanna say hello to everybody. Le Galant, non an sòti se te mwen menm avèk papa m avèk Luckson, nou te chita ansanm. So this name comes from me, my dad. We were talking together. Pandan n ap fè echanj lan, epi chak moun ap pwopoze yon non, yon non. So while we were talking together, everybody were like, they were sharing ideas together. Epi mwen menm, mwen te rale diksyonè m, m ale chèche, epi mwen te tonbe sou non Le Galant. And then I got my dictionary and I finally passed on the name, Le Galant. Aprè, lè nou vin fè kalkil nou, nou li l, nou wè definisyon Le Galant an, bon, nou tout mache nan lojik la, nou di, n ap tou kenbe non an ki se Le Galant. So after talking together about the name, we finally get, I mean, a postpone that we take Le Galant as the name of the beach. Konbyen ane Le Galant genyen? So how long that, I'm talking about how long, I mean, does the, I'm talking about this beach has, how long? Le Galant, nou la depi an 2011. Ok, depi an 2011. Ok, since 2011, 2011. Ok. Ki sèvis Le Galant bay? So what kind of service that Le Galant provides, give to the people? Le Galant nou bay, ki sèvis Le Galant bay? Nou bay sèvis avèk kominote an. So nou genyen. So we provide good service to the community. Nou genyen bèl otèl. We have beautiful hotels. Nou genyen yon bèl restoran. We have a beautiful, awesome restaurant. E nou genyen yon bèl espas tou kote moun ka vin enjoy. And we have a wonderful place where everybody can come to enjoy, to relax. Alò, si yon moun ta renmen vizite Le Galant, If someone would like to visit Le Galant, what kind of thing that you need to do? Si w anvi vini Le Galant, w ap genyen pou pase nan administrasyon an, sa w ap gen bezwen an, w ap just di l, epi nou menm n ap fè swivi yo pou ou. Ok, everybody. E ki nimewo nou kapab twouve pou moun sa yo? Si toutfwa yon moun ta bezwen vini Le Galant, ou genyen pou kontakte Le Galant nan nimewo sa, ki se 31 37 37 68. Se t on plezi, non sèlman nou ap fè travay sa pou nou kapab pwomouvwa zòn kotyè ke nou genyen an, touristik, touris lokal la, e nou menm nan La Relève, nou di La Relève 2030 lan se yon lòt bagay. Se nou pou remèsye w. Le Galant p ap janm bouke di nou mèsi pou travay ke n ap fè nan vil la. We appreciate what Relève is doing. Good job. Thanks so much. Okay, everybody, we're keep working together. Let's keep visiting together. Espas ke ou kapab wè. So let's check it out. Let's check it out. The places. Wi, bèl kote. Beautiful places. We are at Le Galant right now. We are at Le Galant right now. Le Galant. One of the best place in the town. Beach in the town. Se yon bèl espas, si w bezwen kapab pase yon moman. It's beautiful. You can come to enjoy, to relax. Les Galants, the best place. Come to see, come. We're in Grand Goâve right now. That's why we say Nou se Gran Gwav. We are Grand Goâve. We are Grand Goâve. Yeah, that's it. We are the best. Come to see. Come to Grand Goâve. Se de bungalow ki jis These are like hotels, you know, places where people can Ok, nou se Le Galant e nou se Gran Gwav. We are Grand Goâve, we are Le Galant. Let's go. We keep visiting together. N ap kontinye vizit la. Let's continue visiting together. Let's go. Everybody, let's go. Let's go, everybody. Let's go. We are Grand Goâve. Wi, nou se Gran Gwav. The best city. We have a lot of E nou gen pi bèl espas nan tout zòn Ayiti a, pou m pa di, nou se Gran Gwav. Grand Goâve is the best. We have everything. Great beaches, great hotels. Oh, come on. Grand Goâve, come to see. Yeah, Gran Come to visit Grand Goâve. Vizite nou paske nou se Gran Gwav. Hey, this is Grand Goâve. All right, let's go. Everybody, let's go. Let's get out.